Jan n ap swiv nan la, polisye yo anvayi. Gade pou nou. Jan ke n ap swiv li an la, nou depi anndan lekòl polis lan, nou menm nou genyen, nou an dirèk la pou nou fè w viv kòman sa ye, kote ke polisye yo menm, polisye Fantom yo akonpanye de lòt polisye e kèk aspiran yo menm ki deja anndan lakou lekòl lan, kote ke yo pral fè pase mesaj yo, nou menm nou poko konnen vrèman kisa yo pral di, men nou menm nou la n akonpanye yo pou nou fè w viv kòman sa ye. Non, n ap antre akademi. Aktyèlman, n ap antre akademi, akademi policière la. Se konsa sa ye anndan akademi polis la. E kounye a la nou twouve nou dirèkteman sou tèren an. E tèren antrènman, se la nou ye nan moman la kote ke polisye yo menm yo anvayi lekòl la. Polisye Fantom yo akonpanye de lòt polisye yo menm yo twouve yo anndan lakou a la kote yo menm yo pral delivre mesaj yo. Nou poko konnen vrèman ki objektif yo. Ap toujou gen sa, men sa pou rezon pou destabilize nou, pou nou pa mande sak redwi nou de lwa. Nou se polisye, nou se moun. Nèg yo pa gen dwa mache sou san polisye yo konsa pou y al negosye a bandi, pou bay kòb pou rekipere cha. Pandan ke kò tout polisye yo ap gaspiye anba, chen ap manje yo, y ap fè vè anba. Nèg yo pa pran kenn inisyativ. Nèg yo pa pran kenn inisyativ. Ni mennen operasyon anba, ni degaje yo pou y al pran kò polisye yo, ni pou yo libere popilasyon an. Li pa bon. Li pa bon. Fò n pran responsablite nou an men, antanke jèn ki kite inivèsite, nou vin ofri san nou, ofri kò nou pou yon peyi. Pou se konsa y ap trete nou, li pa bon. Jodi a, jodi a se, jodi a se vivendè, jodi a se animal, demen si Dye ve se ap mwen, apre demen se ap yon lòt nèg. Si nou pa leve pou nou di non, nou tout ap ret mouri. Ti bebe k pa kriye pa bezwen tete. N ap fè jounalis yo konnen. Yè swa nou konnen Carl Henry Boucher te antre la, an aprè yo te sòti avè l, men te gen enfòmasyon ke li t ap retounen pou l vin dòmi la. La se yon lekòl nasyonal de polis. Li fèt pou kisa? Li fèt pou fòmasyon. On nèg ou pa nan fòmasyon, ou gen mezi konsèvatwa, ou pral dòmi lakay ou chak maten, w ap desann enspeksyon jeneral, w al siyen, a 4 è w al lakay ou. Isi a la pa enspeksyon jeneral, li pa DCPJ. Poukisa, si yon moun nan sanksyon, l fè objè dankèt, yo oblije se ENP yo vin avè l. ENP se li la pou fè fòmasyon, li pa la pou kenbe moun ki fè objè dankèt. Men aprè nou fin wè kòman yo imilye jèn parèy nou yo, ki inisyativ nou menm nou genyen pou nou kapab fè responsab yo ba nou kadav yo? Inisyativ nou se mennen mouvman an jiskobou, jiskaske menm jan y al pran cha, se menm jan y al pran cha, se konsa n ap mande pou y al pran kò polisye ki nan Vilaj de Dye. Men jounen jodi a, èske polis la li menm li santi li konfòtab pou li antre anndan Vilaj de Dye? Oh! Nou gen materyèl pou sa. E fòs de lòd nou ye wi mèt la. Se pou leta kite lapolis travay. Èske w wè sa m vle di w la? Se pou leta kite lapolis travay. Nou ka travay. Paske nou kite inivèsite nou, nou kite pitit nou pou nou vin sèvi yon peyi. Nou pa ka kite y ap kidnape nou, y ap tire doktè, y ap tire avoka, y ap tire enjenyè, y ap tiye polisye, fò bagay sa sispann. Èske apati jodi a nou gen menm reprezantan e Fantom 509 yo? Nou ansanm avè yo? Non, nou pa Fantom 509. Jeneralman nou konnen ke polisye pa gen dwa manifeste, èske nou pa pè pou nou pa tonbe anba sanksyon? Depi lè sendika, depi lè sendika, depi lè SPNH kanpe, depi lè SPNH kanpe, nou gen dwa pou n revandike jan nou vle. Jan prezidan di, èske nou prè pou nou travay avèk lame a? Lefè ke n se polisye, n pa sispann moun, konstitisyon an ban nou dwa pou n manifeste. Nou prè pou n travay avèk lame a? Dwa pou n revandike. Lame avèk lapolis se de kò ke peyi a rekonèt konstitisyonèlman, yo dwe met tèt yo ansanm pou yo bay peyi a lapè. Èske nou gen estrateji pou sa, pou nou antre anndan vilaj la deja? Sèl nou k konn, nou konn estrateji a, nou pa ka di. Nou pa ka devwale estrateji a. Men kounye a n ap antre an rebelyon pou jiskaske nou jwenn kadav yo? Wi. Nou pa di rebelyon. Nou pa di rebelyon. Èske w wè sa m di? Donk si nou rive, si nou rete, si nou rantre an rebelyon, sa vle di popilasyon an p ap jwenn sèvis. Ou la? Donk nou la pou n sèvi popilasyon an, n ap pran responsablite nou, n ap rann popilasyon an tout sèvis li, paske rezondèt nou se popilasyon an. Èske w wè sa m vle di w la? Donk nou p ap rantre an rebelyon, men nou menm, nou di ke fòk Leta pran responsablite l pou tout moun vakye a okipasyon yo, pou tout polisye jwenn respè yo, jan sa dwe fèt. Èske w wè sa m vle di w lan? Yon polisye pa yon chyen! Yon polisye pa yon chyen! Ou pa ka mouri pou timoun ap choute figi w, pou y ap kraze tèt ou a wòch, epi pou y ap kite kadav nou santi anba a. Li pa bon! Kot fyète a ye la? Kot fyète a ye la? Tout nèg ki la, majorite nan nou la se inivèsitè nou ye. Nou kite inivèsite, èske w wè sa m vle di w lan? Nou kite peyi, nou kite fanmi nou, nou kite madanm nou, pitit nou, èske w wè sa m vle di w lan? Pou n sèvi yon popilasyon. Leta pa ka ap trete nou konsa. Leta pa ka ap trete nou konsa, ap maltrete nou an paran pov konsa. Revandikasyon nou an ap rete anndan lekòl la sèlman oubyen n ap pran lari tou? Nou fè l deja. Nou fè l deja. Se lari nou soti. Lapolis nasyonal.